Bonjou, bonswa, sa va depann de nan lè w ap gen chans gade videyo sa. Yon lòt fwa ankò nou tounen sou chanèl la pou yon lòt videyo kote ke nou vin pale de yon lòt bagay. Sijè nou jodi a se kòman ou kapab jere yon relasyon long distans. Nou konnen ke nou menm Ayisyen, sa vle di sosyete ayisyèn nan, genyen anviwon 70 pousan moun k ap viv nan relasyon long distans. Nou konnen pa rapò avèk sitiyasyon peyi nou, genyen ki oblije kite peyi a epi pou y al twouve yo nan yon lòt peyi pou yo ka chache lavi miyò. Genyen ki twouve yo di kote de Brezil, genyen ki Chili, genyen ki an Ajantin, genyen ki Etazini, genyen ki Sendomeng. Enben, moun sa yo kite peyi yo pou y al chache lavi miyò. Konsa tou, gen anpil moun tou ki oblije kite peyi yo pou y al etidye yon lòt kote. Se pa sèlman sitiyasyon peyi a ki koz moun yo twouve yo nan relasyon long distans. Gen moun ki te gen mennaj li, li oblije kite mennaj li, epi li twouve l di kote de Meksik pou l al etidye. Li twouve l an Frans pou l al etidye. Li twouve l Kanada pou l al etidye. Sa vle di moun sa yo tou, yo twouve yo nan relasyon long distans paske mennaj yo pa menm kote ansanm avèk yo. Enben, pandan ke nou te fon rive yon kout pye nan lari a, epi nou te rankontre kèk jèn, nou te fè yon ti pale avè yo de relasyon long distans. Alò, n ap envite w al gade kòman sa te pase ansanm avèk nou nan lari a. E jan ke n te di w la, kote ke nou te di w konsa ke n ap fè yon soti nan lari a, epi n ap poze kèk moun kesyon. Kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans? Alò, nou rankontre avèk yon jèn, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li, e m swete ke l ap ban nou yon bon repons. Dakò? Bonswa. Bonswa, sir. E non pa w se kòman? Frè Chéri. Ok, se Frè Chéri. Bon, Frè Chéri, e kòm ou aletranje, m panse ke yon sijè ke nou gen, m panse ki vrèman enpòtan. E daprè ou menm, se kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans? Bon, daprè ideyoloji pa m e daprè panse pa m tou, gen plizyè fason moun kapab jere yon relasyon avèk long distans. Premye pwen an, se avèk de moun ou annafè a. Paske gen de moun ou annafè, e gen relasyon an, moun nan gen dwa pa kapab jere l avèk long distans, sa pral depan de moun nan. E konsa tou gen moun nan tou ki kapab jere yon relasyon avèk long distans. E pou m kapab reponn ou tou, e fòk ou pran anpil pasyans tou pou kapab jere yon relasyon avèk yon distans. Pa egzanp, tankou mwen menm m ap viv nan yon peyi etranje, madanm mwen, mennaj mwen Ayiti, nou jere l, kòman nou jere l nou menm? Nou jere l premyèman dan lapriyè. Se sèl mwayen ou kapab ede e ki kapab ede w. E dezyèm bagay tou, e sa ki rele kominikasyon tanzantan, fòk sa fèt. Men si ou gen moun nan, pa egzanp, ou genyen l yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, li pa janm gen nouvèl, sa vle di relasyon an, li prèske pa yon relasyon ankò, paske li se yon relasyon ki abandon. E se konsa mwen menm m panse, paske m sonje mwen menm, pou m kapab ba yon ti istwa de mwen menm, lòske m te vin isi, e mennaj mwen te Ayiti, nou te fè yon fason, nou te jere l kanmenm. Pa rapò de telefòn, paske avèk telefòn tou, nou pa vin wè distans lan, èske w konprann? Paske pa rapò telefòn, tout bagay vin prèske, lemonn vin tankou yon pla men, men m panse premye bagay la se dan lapriyè ou kapab jere yon relasyon a distans. E bon, gen anpil jèn ki souvan di konsa ke relasyon long distans se de bagay ki jere. Premyèman se foto sexy, dezyèmman se cam western. Daprè ou menm, ki konsèy ou ka pote pou moun sa yo? Konsèy m kapab pote pou moun sa yo, premye bagay la, menm jan m te di w la, bati relasyon an e sou la volonté de Dieu. E dezyèm bagay la tou, se rete konstaman dan lapriyè. E se pa sa ki pral fè relasyon an li menm li yon jan sere. Premye bagay la se fè patnè, paske nòmalman lò moun nan pral voye foto e foto ba ou, foto a se pa anyen li ye sou menm. Youn nan bagay ke nou kapab ansenye chak jèn, se eseye fè patenè ou ansanm avè l la zanmi ou. Depi moun nan li zanmi ou, se pa e n ap kapab dyaloge e pale e jiskaske moun sa ou genyen ki a distans lan, li kapab rejwenn ou. Lè sa m panse w ap plis satisfè ke foto a. Youn nan bagay nou swete chak jèn ki te konn abitye fè sa, eseye fè patenè w la zanmi w, epi pou sispann fè sa. Paske gen bagay tou, sa vient du diable. Èske nou konprann? Gen bagay sa vient du diable, paske kòm yon moun antanke jèn, paske gen anpil jèn moun, gen anpil jèn k ap etidye. Èske w konprann? Kòman ou pral konprann pou jèn, pou w pral livre kò w avèk yon foto, e pa gen anyen k di w, moun ou ansanm avè l la, ou pral rete ansanm avè l. Èske w konprann? E pafwa gen moun nan ki konn mande w foto a tou, apre 2, 3 jou oubyen apre kèlke zè, li pibliye l sou foto. Sa vle di youn nan bagay n ap di jèn medam ayisyèn nou yo, pran tèt yo, paske kò yo se yon kò sen, se yon kò sen ke li, paske kò yo, li pa nenpòt bagay. Se li menm inikman Dye ba yo pou kapab ede yo. E fòk yo konsidere sa, se yon pati nan kò ki trè chè, yo pa lage l alavi. Mèsi. Ok, dakò. Mèsi anpil pou tout bèl pawòl ou di yo. E m panse ke m te vrèman satisfè. Pa gen pwoblèm, mèsi. Se toujou menm sijè a, se kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans. Alò, nou rankontre avèk yon dezyèm moun, se yon demwazèl, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li, epi ann swiv kòman sa pase. Bonswa. Bonswa. E se kòman ou rele? Mwen rele Damiz. Damiz. Bon, Damiz, nou gen yon sijè jodi a, m panse ke li vrèman enpòtan, yon bèl demwazèl tankou w k ap viv aletranje, kanmenm ou te twouve w nan yon relasyon long distans. Daprè ou menm, se kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans? Kòman yon moun kapab jere yon relasyon long distans? An premyè pozisyon, moun nan dwe gen konfyans nan ni gason an ni fi a, yo tou de dwe gen konfyans nan lòt. Epi yo dwe gen dyalòg antre yo, fòk yo pale souvan, yo pa dwe ap rate pale. Epi ankò, dèfwa konn gen nan medam yo tou, yo panse se lè yo voye foto bay mennaj yo oubyen mari yo, se lè sa yo kapab jere yon relasyon long distans. Yon relasyon long distans, se pa foto a pou voye bay mari a, bay mennaj ou, jis pou ka jere relasyon long distans ou a. Ou dwe gen dyalòg e ou dwe fè mari w konfyans. Dabò, nou dwe pale Bondye tou, nou dwe priye anpil, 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 anpil pou Bondye kapab ede nou, pou nou kapab jere relasyon long distans nou an. Daprè mwen menm, pou mwen menm, m ka ban nou ti istwa de mwen menm, paske mwen menm mwen t ap viv Ayiti, mari m te o Brezil. M te fè 1 an kèlke mwa pa t wè mari m. Men sa pa ta osi fasil menm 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 ditou. Sa pa t osi fasil menm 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 ditou. Men, m te priye Bondye anpil, anpil, anpil. M te mande Bondye anpil fòs, anpil kouraj pou m te kapab sipòte jiskaske pou m te vin jwenn mari m, pou m te ka byen viv avè l san okenn defo, san okenn fot. Se pou rezon sa m ap ankouraje nou medam yo, fè tèt nou konfyans, fè mari nou konfyans, konte sou Bondye, epi nou kapab jere yon relasyon long distans. Ebyen, ok, dakò, mèsi anpil. M te kontan genyen w. M swete w pase yon bòn fen semèn. Dakò, mwen menm tou m te kontan genyen w. Ok, dakò. Se toujou menm sijè a, se kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans. Nou gentan rankontre avèk 2 moun deja, men kounye a nou gen yon twazyèm moun. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li, epi nou pral swiv kòman sa ap pase. Anfòm, anfòm? Anfòm, baz. Bon, tout bagay ok? Tout bagay ok la. Bon, e nou gen yon sijè ki trè enpòtan. Sijè a se kòman yon moun ka jere yon relasyon long distans. Alò, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou pou ka ba nou pwendvi pa w sou sijè sa. Bon, pou mwen menm, pou yon moun jere yon relasyon long distans, fòk ou toujou rete kominike avèk moun. Toujou rete kominike detanzantan. E fòk ou toujou bezwen konnen kòman moun nan ap fonksyone, èske l manje, cheri ou manje, cheri. Fòk ou toujou rete pale, kominike avèk moun nan. Gen moun ki ka toujou panse pou jere relasyon long distans, se toujou voye foto. Ou ka toujou voye foto, men e pa foto ki, m te kapab di ki dekòde, nan sans, lè m di dekòde, nan sans, tankou gen moun k ap voye foto, fè foto kote ni, bagay, bon, mwen m pa rantre nan sa, men ou ka toujou voye ti foto bay madanm ou, e pou montre l kòman w ap fonksyone, epi madanm ou tou voye foto tou, epi toujou kominike, bon, pou mwen menm, se sa, kominikasyon an, li vrèman enpòtan. Bon, e nou di w yon gran mèsi, paske nou nik kwaze w epi nou poze w kesyon an, ou resevwa nou. Nou vrèman apresye sa. Epi bay anpil konsèy tou, m panse ke moun yo pral pran tout konsèy sa yo, paske nou gen anpil moun k ap viv nan relasyon long distans. Men, avèk konsèy sa yo ke ba yo a, m panse ke y ap pran yo pou yo kapab jere relasyon pa yo. Nou di w gran mèsi e nou te kontan gen w. Ebyen, pa gen pwoblèm, mèsi tou. Dakò. Jan ke w t ap swiv la, se konsa sa te pase. Kote ke ou jwenn avi 3 moun, kòman yon moun ka viv nan yon relasyon long distance. Alò, ou menm k ap gade videyo a, ou ka patisipe tou nan kòmantè. Fè yon kòmantè pou di konsa kijan ou panse yon moun ka viv nan yon relasyon long distance. E pa bliye, ou ka poze m nenpòt kesyon ou vle, ou ka di m kisa ou ka, ou ta vle jwenn nan yon lòt videyo. Alò, nou pran desizyon nou pou nou travay, pou nou pote apui nou nan sosyete a. Paske sosyete a li menm, li bezwen de konsèy. Li bezwen de konsèy. Jèn nou yo bezwen de konsèy. Se pou rezon sa ki fè nou menm nou angaje nou nan sans sa pou nou pote de konsèy pou nou. E pa bliye, nou gon feyton k ap vini.